Mezanmi, nou menm ki nan dyaspora, laplipa de nou, li lè li tan pou nou sispann vann moun Ayiti yo yon fos imaj de kijan n ap viv isit la. Paske gen anpil nan nou k ap travay 9 dola, 10 dola, 11 dola pa è. Men, sou rezo sosyo yo, n ap vann yon vi kòmsi se milyonè nou ye, kòmsi nou fin rive. Pandansetan, se pa sa l ye. Pandansetan, menm yon ti machin ou pa genyen. Pandansetan, menm yon ti chanm apatman ou pa genyen, se kay yon moun w ap fè ladesant. Ki pa pwoblèm, nou paske nou tout kòmanse yon kote. Men, sispann vann yon reyalite ki pa sa. Sispann vann yon reyalite ke ou pa ladann. Paske lè w fè sa, ou fè moun rayi w pou sa ou pa ye. Lè w fè sa, ou fè moun rayi fanmi w ki ann Ayiti yo. Espesyalman nan moman Ayiti ye la, nan sitiyasyon Ayiti ye la, kidnaping agoch adwat, ou menm ou isit la Ozetazini, Lafrans, Kanada, Brezil, kèlkeswa kote ou ye andeyò peyi a, w ap vann yon imaj ke w ap byen pase, w ap boule kòb, w ap byen pase. Pandansetan, se dlo w ap bat pou fè bè.